Ou sonje mwen di w ke pou kapab grandi chanèl ou a rapid, fòk ou fè videyo ki long epi monte pi souvan? Men YouTube kounya la vin eseye kopye TikTok kote li fenk lanse yon nouvo feature sou paj sou YouTube menm, men sou YouTube mobil, kote ou kapab moun ki fè videyo pi piti ke 30 segond, enben YouTube fè platfòm sa pou l te kapab pwomot li menm jan ke TikTok fè. Se yon fason pou l te kapab kopye TikTok. E kòman feature sa kapab ede w grandi chanèl ou rapid e nan yon segond oubyen nan yon bat je ou kapab fè 1000 abone ke ou menm w ap chache anlè a ke ou jwenn li atè devan je w la. M pral moutre w kijan w kapab fè sa. Ale sou telefòn ou, antre sou aplikasyon YouTube la, antre sou nenpòt videyo, epi lè w fon ti desann, aprè premye videyo w ap wè sa kote ki di Stories and Short Video. W ap di Story avèk ti videyo ki kout. La nan premye pati yo, w ap wè Stories kote chanèl ki gen Stories yo, men aprè w fin pase tout Stories yo, w ap wè sa yo, sa se ti bout videyo ki kòmanse wè, ki pi piti ke 30 segond. Tout moun ki fè videyo ki 30 segond, enben, w ap wè yo la. E nan chak grenn videyo sa yo, ou kapab gade nan like yo, yo depase 600 000 like, 600 like, yo depase, sa vle di, chak grenn videyo sa yo fè plizyè views. Kounya la, imajine w si YouTube deside pwomot ti videyo sa yo, chak 30 segond, chak 30 segond, yon moun gade, sa vle di sa ap ede w, sa ap ede w grandi nan heure de regard sou chanèl ou a. Men sa k pi enpòtan an, se ke lè ou klike sou videyo sa, w ap wè yon ti bouton subscribe anba. Sa vle di li pi fasil. Plis YouTube ap pwomot videyo sa, enben plis ou, an plis ou kapab jwenn abone pou chanèl YouTube ou a. Se sa k fè, si ou menm ou deside itilize feature sa ke YouTube fè a, enben l ap bon pou chanèl ou a. Si abone ou bezwen fè, ou kapab fè sa pou kapab jwenn abone yo byen fasil e byen rapid. E konsa, ou kapab grandi chanèl ou. E pou kapab itilize feature sa, ou pa bezwen aktive anyen. Se jis pran telefòn ou an, anrejistre telefòn ou an kanpe. Sa vle di si w mete l kouche, enben YouTube p ap mete l nan pati sa. Sa vle di. Sa se anrejistreman ke mwen ap fè sou YouTube. Fòk videyo a long, anlè anba, fòk li long pou YouTube kapab mete l nan pati sa ki kote ki di ti bout kout videyo, ti kout stories. Enben, sa li trè enpòtan ke ou menm ou itilize sa si ou vle fè abone, ou kapab, epi tou, se 30 segond, se pa anpil tan, nenpòt ti bagay ou fon, ou panse byen avèk yon videyo funny, yon videyo ki orijinèl, plis an tou, ki ka idantifye ou menm, pi al pran videyo lòt moun, m toujou di nou sa, pi al pran videyo lòt moun, men pran ti videyo ki funny, ki kapab idantifye ou, ki ka idantifye chanèl ou a, e ou kapab itilize sa pou kapab grandi chanèl ou a, kapab grandi nombre de abone ke ou gen. Enben, ou toujou konnen ke m ap toujou chache bagay ki kapab ede w grandi chanèl ou. Si w te renmen videyo sa, ban m yon like, abone w, kòmante e pataje. Mèsi e a la pwochèn.